Hello? Oh, nou trè byen gras a Dye, ou menm sa w gen w ap kriye konsa? Ah! Paspò a gen 2 zan w pa janm jwenn li? Ebyen pa gen pwoblèm, ou mèt seche dlo nan je w. Mè wi, ou mèt seche dlo nan je w paske samdi si Dye ve, kay madan Janjan nou pral fè paspò pou Ayisyen. Ou p ap pran plis ke yon mwa, 30 jou pou w kapab jwenn paspò a nan 2 pla men w. Vin jwenn nou samdi si Dye ve! Non, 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 ou pa bezwen ale Washington, samdi si Dye ve, 9820 East 38 èm Street, anfas Plaza Meksiken Ayisyen an, se la n ap tann tout Ayisyen ki gen pwoblèm paspò pou yo kapab vin fè paspò yo. Avèk yon ti kras kòb sèlman, w ap fè paspò w byen trankil, epi nan mwens ke 30 jou w ap vin pran paspò w nan menm biwo a ankò. Grace Multi Services, se la nou ye, e se la n ap bay tout Ayisyen tout sèvis yo gen bezwen. Espesyalman sèvis imigrasyon nan kesyon paspò. Ebyen seche dlo nan je w, m ap tann ou samdi si Dye ve. Dakò, pa gen pwoblèm. Pase bòn joune.